Bon, fò ti bagay sòs la pou m tache dlo kite pou pase. Ki lè w fè tout sa? E pa fè m sezi. E pa tout sa m te ba w nan lide yo. Bon, mwen m panse pen a ze, men m pa t ap manje bagay nan men moun mwen. Ou pa t ap manje bagay nan men moun. Moun ki te manje l. Kòm li gentan nan bouch mwen, m ap oblije m ap pran yon ti kal ankò, paske m wè l kon menm vin fèt, vin Sendomeng la, m pa t ap manje bagay nan men vwazinaj. Ou pa t ap manje bagay nan men vwazinaj. M ap kite epi lè w konnen si m manje bagay nan men moun. Ou pa di laverite, epi lè w pral vini la. Wi, ban m achte dlo glase pou m ka fè dlo. E se dat manzè ale la menm pou m ka goute vyann nan. Pou yon pakèt kous pou m met ap boure tande w e pou wè Bilove, lè Bilove ap sot travay, se pou wè Bilove. Mwen se yon bagay la pou m wè si m. Shit! Tèt mwen cho mesye. Kot madanm mwen an? Sot travay la, m fatige, m tèlman fatige la, m two byen anpil. Ou wè madanm mwen menm pou mwen. Sa m ka fè la? M al gade m wè si m wè madanm mwen.